m ta tonbe m mouri, m panse se yon pwojè m imajine l pandan m nan wout pou m sot Okay, m t ap sot choute videyo ki di kriye n ap kriye an. E enspirasyon sa vin nan tèt mwen se pandan ke m ap panse avèk istwa kote tout moun ap di m mouri an. E m wè reyaksyon tout moun, tout moun ki te renmen m ak moun ki pa renmen m tou. Epi ide a vin nan tèt mwen, m di bon si m ta tonbe m mouri, kiyès ki pral di grann mwen pou l pa kriye paske e li m pi renmen? Kiyès k ap di fanmi m yo pran kouraj e kiyès k ap kwè m ap ka reviv ankò? Paske m konnen m ka reviv ankò, but e la yo tou, si yon moun ap byen pran sans sa m ap di nan mizik mwen yo, l ap wè e pa jwèt. Kòman ou ka reviv ankò, kòman w eksplike sa menn? E m panse ke gen yon bagay ki rele reyenkanasyon, anpil moun ki gen lespri ka gen yon ide de sa. Ok, donk ou pral viv. Non men m wè w baze sou sa ki gen rapò a lespri anpil. Ou se yon nèg ki trè espirityèl. Yeah, m spirit. Ok, ok, ok. Alèz. Donk si m ta tonbe mouri, gen yon rimè avan ki t ap fè kwè ke Lokoday te plonje nan yon dlo l pa monte. Donk se youn nan rimè ki fè anpil moun te enkyete yo pou ou, e ki ta fè kwè ke Lokoday pa egziste ankò, Lokoday mouri, pale anpil. E se sa tou kèlke pa ki pral ba ou par la suite e enspirasyon si ou ta tonbe ou mouri. Èske ou santi gen anpil moun ki renmen w atravè ti rimè sa? Wi, gen anpil, anpil, anpil moun ki renmen m. Se vre m konnen gen de twa grenn moun ki rayi m, men gen anpil, anpil, anpil moun ki renmen m. So, m te wè reyaksyon yo, m te wè kijan yo te enkyè de mwen, so m tou imajine mizik sa m fè l pou yo tou. Paske chak moun t ap kontan chante mizik sa, si l ta tonbe mouri kijan lòt moun yo ap santi yo. Paske gen trèt vrèman vre k ap vin kriye pandansetan li kontan. E si w kontan pandan m mouri tou, l ap bon pou mwen, m ap repoze anpè. Ou konprann sa m di w la? Si m mouri, tout moun ki kontan yo, m panse rest in peace yo di m, repoze anpè yo vle di. Paske si w kontan nan lanmò m, m sipoze repoze anpè. Se sa k fè m chante l konsa.